Salut, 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 yon dezyèm fwa. Pou aswè a. Aswè a nou gen yon videyo ki trè enpòtan nou vle pote pou nou. Se konsènan remèd natirèl. Menm kan gen anpil moun ki pa kwè nan remèd natirèl. Paske gen anpil lè nou malad, n al konsilte doktè, ke ki pa t ap menm bezwen sa, yon senp ti fèy nou te ka bouyi ke l te ka geri. Eseye kwè nan remèd natirèl yo mezanmi. L ap trè bon pou nou anpil sitou nan moman sa, nan moman gran pandemi sa k ap fè aktyalite dan lemond antye. Ebyen remèd la men kisa l ye, moun ki gen ti chèz ou pran ti chèz, moun ki ka chita nan salon w avèk fanmi w tande remèd sa mezanmi l ap bon pou nou anpil. Ebyen men sa l ye, se sa ki rele bikabonat la, epi yon vè dlo, yon grenn sitwon epi enpe de sèl. Ebyen n ape pran yon vè dlo ki pa twòp epi enpe de sèl, si sèl fen l ap pi bon toujou. Avèk yon grenn sitwon. Si n vle nou ka mete yon bò nan sitwon an, nou pa bezwen mete tout. Epi sa n ap fè, n ap liga yo ansanm, ki se n ap melanje yo ansanm. Epi n ap mete yo tyèd. Epi lè n fin mete yo tyèd epi n ap gagari yo nan gòj nou nan bon tèm kreyòl la. Lè n fin melanje tout sa m di nou ansanm, epi n ap mete l chofe, ki p ap bouyi non, k ap chofe. Mezi ke nou kapab sipòte l nan gagann nan. Oubyen nan gòj nou, si n pèmèt mwen di. Epi se sa l ye mezanmi, li trè senp, si nou santi de sentom ki kapab sentom pandemi sa. Ki kapab sentom pandemi sa, se remèd sa pou nou fè mezanmi k ap trè bon pou nou. Pran konsèy sa, l ap bon pou nou, pa fè neglijans. Pow, se Jimmy Mix, pitit Kris la. N ap kwaze nou nan yon lòt okazyon. Pow!